M ap preche levanjil. Gon lòt eskandal sou rezo a la. Alò, ki se eskandal Emeline Michel? An m love la. Mwen menm m ap tann Emeline la pou m fè yon konsè avè l. Pou i vin chante tout mizik louwanj yo nèt danse. Epi aprè sa epi Emeline, ou dwe asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Mande pastè Malory pou l al lakay Emeline Michel etanke yon bèje pou l al preche l levanjil lakay li. Sa pa vle di ke se ti sousou w ye, sa pa vle di ke se paske w pa pastè, se paske w pa gwo sesi, men non men, se djòb ou ap fè. Se yon mouton ki egare, fò l Se yon mouton ki egare li ye, w ap degaje w pou w al lakay Emeline Michel pou w al preche l levanjil, pou w pase men nan tèt li, pou w moutre l premye lanmou ke l te genyen an, ki kote l depoze l pou l ranmase l ankò pou l retounen vin legliz la. Aplodi le Senyè pou sa legliz. Arly Larivière, ou di w pa renmen m ankò, ou di w pa beze m ankò, tout lajounen w ap pale wo wo, w ap fè m pèdi larezon. Oh, frape bon non. Fò n priye pou yo. Bedjine gon mizik ke l ekri, mizik ki di, se pa paske n pa ka ansanm pou lanmou ta te ta pa pa ta pa men non men. Mezanmi, bagay sa a, se kòmsi m te ka di w rezo a pran dife. Tèlman gen koze. Mesye avanse pi prè m mesye. E vini m balo e frè Achille. Vini m balo, vini m balo mesye. Vini la pastè Egalité. M balo mesye. Vini an chèz. Vini an chèz. Vini an chèz. Ou chita twò lwen m. Pran mikwo. Pran mikwo. Yeah. Pa bliye ke wòl apot la se mete lòd nan dezòd. Amèn legliz. Se mete lòd nan dezòd epi tout fondasyon ki te fèt ki pat bon se rache l epi refè baz la. Kisa l ye? Se yon gala, donk mesye Akenson Tololo pral fè, kote ke moun yo pral chita pou yo manje, konprann, bwè ji yo, enjoy yo, konprann, bay blag yo. Epi, Pastè Malory se bon zanmi Akenson Tololo. Bon zanmi. Paske mwen menm avèk Akenson Tololo nou konn pale. E se youn nan moun tou ki toujou ap pase mesaj Pastè Malory donk sou platfòm li an. Epi kisa l ye? Menm kote ke Pastè Malory tande ke Emeline Michel pwal chante nan pwogram nan, Pastè Malory donk di Emeline Michel pa konvèti, se yon payen wouj li ye, li pa gen dwa chante nan bagay espirityèl, men nan bagay donk ki pou Bondye, kote yo pral bay Bondye glwa. Bon, sa w tande a la a, on pakèt moun kòmanse di betiz, yo kòmanse leve pastè Malory depi sot anlè rive anba, se pa ti so piti. Men kounye a mentnan, ki pwoblèm ki vin genyen ki fè ke bagay la rive kote l rive a? Se paske pastè Malory di pawòl la, sa l di a se yon verite li ye, men li pa fè ekilib. Èske w ap tande m? Kanpe tèt dwat. Pastè Malory pa fè ekilib. Paske kisa l ye? Hein? Yeah, kisa l ye? Lè w ap li Labib, gen sa ki rele tèks, kontèks, pretèks. Kisa m di w? Repete aprè m. Tèks, kontèks, pretèks. Ou wè twa sa yo? Chak grenn vèsè ke w li, avan w kouri moute sou li, donk li mande pou w fè yon ti reflechi. Kisa pastè Malory pa fè? M di w sa l di a se yon verite, men kisa l pa fè? Se pou pastè Malory te fè diferans ant adorasyon e louwanj. Kisa m di w pou pastè Malory te fè? Se pou l te fè diferans lan ant adore e loure, oubyen adorasyon e louwanj. Tande byen. Tande byen. Èske yon moun ki pa konvèti ka adore Bondye? Reponn mwen. Non, non, ditou. Non, li pa ka adore. Ditou. Tande mesye, men se bib n ap fè, pa gen emosyon ladann, konprann, pa gen kouri, voye monte, pale anpil bagay. Èske moun ki pa konvèti ka adore Bondye? Non. Rezon an kisa l ye? Poukisa l pa ka adore Bondye? Paske l pa konvèti, li pa konnen Bondye. Bon, adorasyon soti nan kè. Ok. E adorasyon egzije lanmou. Ok. Donk, si pa gen kè, pa gen lanmou, donk pa ka gen adorasyon. Men sa ka rive, louranj, li plizoumwen, donk. Ou kouri twòp. Ah, ok. M te di w al nan louranj deja. Ah, dakò. Donk, adorasyon egzije kè, egzije lanmou. Pou adore Bondye, fò gen lanmou pou Bondye. Yes. Ok. Men kounya la, Louranj lan, nenpòt moun ka bay Bondye louranj. Wi, depi w ap respire. Tande, ou wè Emeline Michel vin la, depi l vin la, li rele m, li di m, pastè, pou sa Bondye fè pou mwen, m al lopital, Bondye pa kite m mouri, Bondye toujou ban m sante. Bondye ban m manje m manje. Bondye ban m travay. Bondye pwoteje fanmi m. Talan ke m genyen m ap chante a, se Bondye k ban mwen l. Èske Bondye ban m sekirite? Èske w ka ban m mikwo a pou m fè louranj Bondye nan yon kantik? Sa pa gen pwoblèm ladan l non legliz. Sòm 150. Sa pa gen pwoblèm ladan l. Que tous ceux qui respirent. Emeline Michel ap vin la a, l ap danse. Ou tande sa m di w la legliz? Ba l danse. E, ban m yon chante louwanj non mesye. Ah, ban m yon chante, ban m yon mizik mesye. Si m ap viv vye frè m, gras Bondye k sou mwen. Se pa anyen m fè pou sa, se rèd li rèd li wè m konsa. Tande, tande. Ou wè l pa gen pwoblèm pou l repete sa yo. Paske sa l ap di an, menm jan Bondye pwoteje bòkò a, Bondye pwoteje manbo a, Bondye fè lapli tonbe nan jaden bòkò a, li fè l tonbe nan jaden pastè a. Pastè a dwe di Bondye mèsi, l dwe fè lwanj Bondye. Bòkò a tou, li dwe fè lwanj Bondye. Men sa pa vle di ke li se kretyen pou sa. Èske w tande sa m di w la legliz la? Èske w tande sa m di w la legliz la? Èske w tande sa m di w la? Donk, mentnan, sa pastè Malory di an, li jis, men sof ke l pa fè ekilib la. Donk, se diferans lan ke l pa fè ki fè w wè bagay la tounen on dife, l tounen on lanfè. Tande byen. Dezyèm bagay m ap swiv, pa bliye ke mond lan li nan pla men nou. Pastè Malory genyen yon majistra New York ki te nan kanpay. Li rantre nan ministè pastè Malory. Pastè Malory ba l chè legliz lan. Lè l salye tout moun yo, tout moun yo di amèn. Men ban m poze yon kesyon, majistra a pa konvèti non. Li gen gwo bag li nan dwèt li. Men èske sa fè pastè Malory pa kretyen pou sa? Hein? Se pa yon otorite li ye? Èske sa fè ke si Jezi tounen, fidèl yo p ap al nan syèl pou sa legliz? Hein? Sa yo se ekilib yo ye, se ekilib yo ye. Ban m yon mo non, ban m yon mo non. Bon, ou kon Sosyal yo ye. Paske sa se bagay sosyal li ye. Èske w la avè m legliz? Èske w wè kote m ye a? Èske w wè kote m ye a? Kounye a la mentnan, men lè w pa fè ekilib, ou kreye pwoblèm. Bon, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Si se te prezidan ki t antre, t ap gon pwoblèm? Prezidan konvèti? Kounye a, ban m montre w yon lòt bagay ankò. Ban m montre w yon lòt bagay ankò, legliz. Tande byen. Bondye konnen otorite yo. Si yon moun ta kanpe pou l di w pastè Malory pa homme de Dieu, moun sa a ou wè l gen bon sans? Non. Moun sa a gen bon sans? Men ki homme de Dieu ki pa fè erè? Ki homme de Dieu ki pa gen feblès lakay li? Èske Bib la montre tou on homme de Dieu pa sipoze fè erè? Èske Bib la montre sa? Hein legliz? Non. Kounye a, tande byen, mes bien-aimés. Pastè Malory ap preche yon levanjil nan liy Bondye rele l la. Men, daprè pou pastè Malory, li panse kòmsi se tout moun ki nan legliz li a k konvèti? Gen moun nan legliz kote pastè Malory an ke Emeline Michel pi pwòp pase yo. Se legliz li ye mon frè, ou pap pa jwenn yon rat ladann. W ap jwenn, w ap jwenn. Ou pap pa jwenn yon sourit ladann. Dakò, dakò. Legliz li ye, ou pap pa jwenn yon mètdam ladann. W ap jwenn yon tripotay kanmenm. W ap jwenn yon zenyèz ladann kanmenm. W ap jwenn yon mechan ladann kanmenm. Paske se legliz li ye. Se legliz li ye. Tout moun la. Sa vle di nan Nan lach la. Nan lach la, gen tout jan de moun ladann. Wi, te gen tout bèt yo. Tout bèt nèt. Piga pastè Malory konnen ke tout moun ki nan legliz kote l la, si twonpèt la sone tout pral nan syèl. Detwonpe w. Gen koken, gen chat, gen zenyèz, gen fezè dè kont, gen moun ki gen gwo kè la anba anba. Ou poko ka dekouvri yo. Men, èske sa vle di ke Pastè Malory pa kretyen pou sa mezanmi? Donk nou mande yon ti silans nan dosye sa a, nou mande pou gen plis ekilib ki fèt, aprann a padone, aprann a di bon erè a korije, sa p ap repwodui ankò. Men mes bien-aimés, tout homme de Dieu k ap viv sou latè, li gon feblès nan li. Amen legliz. Amen. Wi, Abraram kòm pè de la foi. Abraram nan la Bib kòm pè de la foi. Donk Abraram fè anpil erè. Sou pakou li fè anpil erè. E l koz madanm li fè erè tou. Yeah. David fè anpil erè. David kòm nèg ki touye moun, Dye di ke selon kè l, li fè anpil erè. David ki fè anpil mechanste, Bondye di David mwen jwenn ou selon kè m. Pyè chite plizyè fwa, ou konprann? Li jwenn padon. Sa vle di aprann a padone. Epi pa bliye tou, Emeline Michel se ayisyen l ye. Pastè Malory se ayisyen l ye. Nou tout k ap mete nan bòl pastè Malory k ap joure, se ayisyen nou ye. Gade moun ki bò kote w la, di l ann antann nou, ann antann nou, ann antann nou, ann antann nou. Ya, nou gen pwen fò, nou gen pwen fèb. Nou gen pwen fèb nou, nou gen pwen fò. Nou gen pwen fèb nou, nou gen pwen fò nou. Anpil fwa yo pran pwen fèb la pou yo lapide nou. Nou konprann? Donk, m voye yon mesaj bay chak grenn moun ki se fanatik Emeline Michel, k ap di gwo betiz, k ap di yon pakèt vye mo, sa pa bezwen rive jiske la. E m ap voye yon mesaj bay fanatik Pastè Malory yo, k ap di yon pakèt mo, k ap di yon pakèt bagay negatif, ann sispann, ann priye pito, paske sa yo p ap mennen n pyès kote. Amèn legliz! Amèn legliz! E mwen mande Pastè Malory pou l al lakay Emeline Michel. Mande pastè Malory Laurent pou l al lakay Emeline Michel. Paske kisa l ye? Djòb bèje a, djòb legliz lan, se ale, se evanjelize. Èske w tande sa? Mande pastè Malory pou l al lakay Emeline Michel etanke yon bèje pou l al preche l levanjil lakay li. Sa pa vle di ke se ti sousou ou ye, sa pa vle di ke se paske ou pa pastè, se paske ou pa gwo sesi. Men non, men se djòb ou ap fè. Se on mouton ki egare, fò l Se on mouton ki egare li ye, w ap degaje w pou al lakay Emeline Michel, pou al preche l levanjil, pou pase men nan tèt li, pou moutre l premye lanmou ke l te genyen an, ki kote l depoze l pou l ranmase l ankò, pou l retounen vin legliz la. Aplodi le Senyè pou sa, legliz. Wi. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bondye ba l kouraj pou fè sa. Tout glwa pou Bondye. Mwen menm, sa k nan Gazman nan, e Bondye k mete l. Ou wè gon nèg m tèlman renmen nan atis yo, Reginald Cangé. Nèg sa gon vwa. Lè nèg sa ap chante, se pa ti koze piti. M peye pri deja pou Reginald Cangé. M ta renmen on lè pou misye vin nan vil la pou m pase men nan kou Reginald Cangé. M ta renmen fè on foto avèk Reginald Cangé. Gen moun k ap al di, a pastè pa konvèti. Nan bòl ou. Nan bòl ou. Nan nivo w. Nan nivo w. Nan nivo w. Ou pa konprann. M ta renmen wè Bedjine vin Gonayiv pou m bay, pou m bay Bedjine yon akolad, pou m di Bedjine, ou chante byen konsa men Bondye ba w bèl vwa sa Bedjine men vin kay Bondye non. Vin kay Bondye non, e pa dyab ki ba w l non, Bondye ki ba w l wi Bedjine. Jwenn Bondye. Vin kay Bondye non Bedjine. Moun k ap gaspiye wi. Men byeneme, gen talan deyò a. E legliz dwe prepare l pou legliz priye pou moun sa yo, pou Bondye touche kè yo, paske yo pa ka al nan lanfè avèk talan sa ki anndan yo a. Se priye pou legliz priye. Se kaptive yo kaptive. Fò n priye Se priye. pou chenn nan kase. Se kòmsi n konprann ke lè n anndan legliz, kòmsi se nou Bondye renmen, Bondye pa renmen moun ki deyò a. Manti! Dayè, ou anndan legliz ou sove deja. Si gon bagay k ap blese kè Bondye, enben, se paske l wè Gazzman poko vle tande vwa l pou l repanti. Si gon bagay ki fè Bondye ap kriye, Bondye ap tann Gazzman koulè legliz. Si gon grenn bagay ki fè Bondye ap kriye, Bondye ap tann Bedjine la, l ap tann Kadilak la, l ap tann kòman Beyoncé, kòman? Hein? Hein? Dener Ceïde. Dener Ceïde. Wi, bon. Gade, Tafa, Rutshelle. Mezanmi! Moun k ap gaspiye, hein. Gade moun k ap gaspiye deyò a. Priye pou yo. Arly Larivière, ou di w pa renmen m ankò, ou di w pa beze m ankò, tout lajounen w ap pale wo wo, w ap fè m pèdi larezon. Oh, frape bon non. Fò n priye pou yo. Fò n priye pou yo. Wi. Pastè, apot. Fò n priye, fò n priye, mesye. Apot. N ap chache lis tout moun sa yo. Mwen renmen. Ban m di w. Eh, tande, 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 tande. Eh, Bedjine gon mizik ke l ekri, mizik ki di, sa Bondye se separasyon, kòman? Se pa, hein? Hein? Se pa paske. Se pa paske n pa ka ansanm. Ban mwen l, ban mwen l, ban mwen l non, ban mwen l, se ekilib n ap fè, ban mwen l. Men, se pa paske n pa ka ansanm pou lanmou, ta te ta pa pa ta pa, men non men, men non, sa vle di ban m di w yon bagay, sa vle di kòmsi. Kòmsi Bondye rayi Bedjine jiskaske l ap mande pou l pete fyèl li non! Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque ne périsse point mais qu'il ait la vie. Bondye gon lanmou k ap gaspiye la pou Bedjine. Li gon lanmou k ap gaspiye pou Rutshelle. Li gon lanmou k ap gaspiye pou Emeline Michel. Lanmou ap rele yo chak jou. Men se pou n priye pou yo, pou yo ka vin nan plas yo. Amèn legliz. Fò n priye pou yo. Jameson Innocent. Jameson. Wi. Gen anpil pastè k ap joure Jameson. Sa l gen avè w, mon frè? Sa l gen avè w? Sa l gen avè w? M konn se priye pou n priye pou yo. Priye, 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 priye. Pastè, fò nou di sa, mwen renmen mizik sa tout, wi. M ap lanse yon SOS ak tout moun ki gen konesans mistik pou yo travay pou le byen. Yeah, sa se La Rose. Tropicana. Hein? La Rose, La Rose. La Rose. Gon seri de mizik sosyal, yon seri de bèl tèks, donk yo ekri, yo fè valè sosyete a. Men kòmsi n genlè konprann kòmsi Bondye, kòmsi se fini l fin avè yo. Non! Mwen menm si kote m ye a la mwen menm, si kote m ye la, pou valè òf lemond fè m, lè m bout kò rantre kay Bondye, si m pa menm kote avèk yo, se yon gras espesyal ke Bondye fè m. Amèn legliz la. Dayè, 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 m konnen m ka chante. M konnen m ka chante. M konnen m ka met animasyon. M konnen m te ka kanpe devan nenpòt djaz pou m ap depoze. Yo voye lèt ban mwen deja, ou konprann sa m di w lan, pou m t al nan djaz. Men, Bondye di non, non, eksperyans sa yo, ou p ap fè yo. Men s on gras. Men pa pou otan, moun ki deyò a k poko ka rantre, sa pou n fè etanke legliz, se pou n priye pou yo, pou yo vin jwenn Bondye. Amèn legliz. Alò, nou mande yon silans sou rezo a. Nou pa bezwen lapide pastè Malory. Donk li nan dwa l, li nan verite l. Men sof ke li pa t fè ekilib. Bondye beni w wi legliz. Bondye beni w wi legliz. Se pa pou la premyè fwa Bondye te konn itilize moun ki pa konn non l pou l fè glwa l manifeste. Nan Bib la, si w pran Siris, Siris s on payen wouj. S on payen wouj. Men Bondye rele Siris pou Siris rann li sèvis. Sèvitè l li ye. Sèvi l. Ou pa konprann? Siris vini, li fè kè Bondye kontan. Gen lòt ankò wi mesye. Jida, Jida la, l ap travay. L ap fè djòb li. Jezi pa mete l deyò non. Jiskaske misyon an akonpli sou Jida. Kònèy! Kònèy pa t fè pati patizan Jezi. Epoutan, patizan Jezi yo te gade Kònèy tankou yon enpi. Epoutan, Bondye di Pyè, Kònèy se sèvitè m. Li gen krentif pou mwen. Lè l priye, m tande. Pandan ke Kònèy pa t patizan Jezi, yon payen, wi. Kònèy te, Bondye pral di Pyè, deplase al kot Kònèy. Lè Pyè rive, malgre Kònèy pa fè patizan Pyè, Pyè jwenn Kònèy ap chante pou Bondye, ap adore Bondye, wi, malgre l pa patizan l, wi. Imedyatman Pyè rive, lè l gade, menm Sentespri k anndan l lan, Sentespri a gentan eklate sou Kònèy, wi. Paske Kònèy kwè, malgre l poko anndan legliz, men l kwè. Rapid Kònèy transfòme. Pyè di, O, sa m wè la a? Apa m wè menm sa k nan mwen an, i nan Kònèy, i nan pitit li yo tou? Enben, l di, Que ferons-nous, mesye? Kisa n ap fè, mesye? Enben, l di, bon, pa gen twòp pale anpil nan sa non. Kounye a, nou fè on sèl, epi n ap degaje n kounye a la, pou n plonje yo nan dlo, epi sot anndan la, epi tout bagay oke. Donk, mes bien-aimés, menm lanmou Bondye gen pou ou a, li gen menm lanmou pou sa k deyò a tou. Sof ke, l ap frape kè yo jiskaske yo repanti. Men Bondye pa rayi nou yonn. Li rayi peche nou yo, li rayi sa n ap fè ki mal yo, men Bondye renmen nou tout. Amèn! Gade moun ki bò kote w la, di l, ban m love la, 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 ban m love la. Ban m love la. Mwen menm, m ap tann Emeline la pou m fè yon konsè avè l. Pou i vin chante tout mizik louwanj yo nèt, danse. Epi apre sa, epi Emeline, ou dwe aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. W ap chante se vre, men si ou pa ne de nouveau, ou p ap ka al nan syèl, paske syèl la, li klè, li dwat. Menm si gen anpil moun k ap di syèl pa syèl, pa gen syèl vre, pa gen sesi. Atansyon, gon lanfè, gon paradi, gon syèl ki egziste tout bon. Amèn legliz. Hein? Gen anpil moun nan mitan nou la kenbe plas. Enben, se te sa n ap gade, nou p ap janm chante yon kantik legliz la. Paske gen manbo la, ou mèt gen moun ki la, Pa gon moun mache kay bòkò pase. Li mèt tande levanjil, jan l tande levanjil, e yon pye anndan, yon pye deyò. E pou sa m p ap chante, m p ap adore. Pwen ba, mèsi mesye. Ale. Bat bwavo pou nèg sa yo. Bat bwavo pou yo.